Bonjou tout moun, byenveni sou Radyo Televizyonè, mwen se Fabienne Divina. Se toujou yon plèzi pou n antre lakay ou pou nou enfòme w de tout sa k ap fè aktyalite. Nou di w mèsi pou ou menm ki deja abòne, ou menm ki poko fè sa nou ankouraje w abòne ak chèn nan pou w pa rate okenn nouvèl enpòtan. Ba nou yon like si w renmen videyo a, fè kòmantè pou di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou silvouplè. Mèsi anpil. Avèk eleksyon an k ap pwoche, tou de kandida yo ap fè fas ak enpak deklarasyon alye yo fè. Ansyen Prezidan Trump te jwenn anpil kritik apre komedyen Tony Hinchcliffe te rele Potoriko yon zil k ap flote ak fatra pandan yon rasanbleman. Literally a floating island of garbage in the middle of the ocean right now. Yeah. I think it's called Puerto Rico. Deklarasyon sa a fè anpil moun fache, espesyalman nan kominote laten yo. An menm tan, Vis Prezidan Harris ap jere kòmantè Prezidan Biden ki te kritike fason ansyen Prezidan Trump trete kèk gwoup elektè, yon bagay Prezidan Biden di ki kont prensip ameriken yo. A speaker at his rally called Puerto Rico a floating island of garbage. Well, let me tell you something. I don't know the Puerto Rican that I know, or Puerto Rico where I'm in my home state of Delaware. They're good, decent, honorable people. The only garbage I see floating out there is his supporters. His demonization of Latinos is unconscionable, and it's un-American. Repons ansyen Prezidan Trump ak Vis Prezidan Harris bay montre jan sa enpòtan pou imaj ak mesaj yo pandan eleksyon an. Nan dènye rasanbleman ansyen Prezidan Trump, kanpay li itilize taktik pwovokatif ki souvan kreye gwo deba ant de pati yo. My response to Joe and Kamala is very simple. You can't lead America if you don't love Americans. You just can't. And you can't be president if you hate the American people. And we know it's what they believe because look how they've treated you. They've treated you like garbage. And it's wrong. Deklarasyon Hinchcliffe la fè moun poze kesyon sou jan kanpay ansyen Prezidan Trump trete deklarasyon sa a, espesyalman anvè Laten yo, yon gwoup elektè ki enpòtan pou eleksyon 2024 la. Ansyen Prezidan Trump te eseye chanje konvèzasyon an lè li itilize tèm fatra a kont opozan li yo, menm fè yon konferans laprès nan yon kamyon fatra. I think that the comment made by really both of them, because there are really two of them, about being garbage, maybe 250 million people, they shouldn't be talking. That's like deplorable for Hillary. This is the deplorable for Hillary. And I think this is worse, actually. For Joe Biden to make that statement, it's really a disgrace. I love Puerto Rico, and Puerto Rico loves me. I don't know anything about a comedian. I love Puerto Rico. I don't know anything about the comedian. I don't know who he is. I've never seen him. I heard he made a statement, but it was just a statement that he made. He's a comedian. What can I tell you? I know nothing about him. I don't know why he's there. You put comedians up, and I guess he went on earlier in the show. I don't know who he is. Pandan sipòtè li yo te ka ri ak jès sa a, li ka fè kèk elektè endesi. Sa ka fè kèk moun santi li manke anpil respè. Pou Vis Prezidan Harris, kòmantè Prezidan Biden yo te ajoute yon nouvo defi nan kanpay li. Li te toujou mete aksan sou ke li vle sèvi ak tout Ameriken, men deklarasyon Prezidan Biden nan riske distrè piblik la de mesaj li yo. Clarified his comments, but let me be clear, I strongly disagree with any criticism of people based on who they vote for. You heard my speech last night and continuously throughout my career. I believe that the work that I do is about representing all the people, whether they support me or not. And as president of the United States, I will be a president for all Americans, whether you vote for me or not. Sa fè Vis Prezidan Harris nan yon pozisyon ki vrèman delika. Li bezwen kenbe sipò baz li pandan li montre ke li gen pwòp pozisyon li. Se pa tou sa Prezidan Biden di li dakò ak li. Vis Prezidan Harris mete aksan sou inite epi pwomèt pou li travay pou tout Ameriken si li ta eli. E nou kapab di reyaksyon ansyen Prezidan Trump ak Vis Prezidan Harris bay montre jan estrateji politik la kapab chanje rapidman. E ansyen prezidan Trump vire sitiyasyon difisil yo an espektak, yon apwòch ki kenbe atansyon sipòtè li yo. Men li ka divize lòt elektè yo, e Vis Prezidan Harris li menm te bezwen fè yon delika balans lè li sipòte Prezidan Biden pandan li kenbe pwòp apwòch li ki gen pou objektif rasanble elektè modere ak endepandan yo. Pou nou fini, nou kapab di pandan eleksyon ap pwoche, ansyen Prezidan Trump ak Vis Prezidan Harris ap fè efò pou yo ranfòse baz yo pandan yo ap atire elektè endesi yo. Sitiyasyon resan yo ak deklarasyon a li yo montre jan ti erè ka fè gwo diferans nan yon klima ki deja chaje. E repons ansyen Prezidan Trump ak Vis Prezidan Harris yo bay yon bon ide sou fason yo ka dirije si yo eli. Ansyen Prezidan Trump, atravè aksyon dirèk, a pafwa pwovoke, ak Vis Prezidan Harris atravè yon apwòch ki mete aksan sou inite ak reprezantasyon nan dènye semèn sa yo, Apwòch sa yo ap kontinye fòme direksyon kous la. Se te tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Mwen se Fabienne Divina. Mèsi dèske nou te jwenn tout atansyon. Ba nou yon like si w renmen videyo sa. Fè kòmantè pou di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou silvouplè. Mèsi, bòn joune, a la pwochèn. Babay.